Deside ranvwaye pèsonèl yo akoz pa vrèman gen kliyan ki frekante espas sa yo depi kowonaviris lan. Se ta yon arè tanporè ki kapab dire omwen 3 mwa, selon ajans an liy HPN ki site Marriott, e l site plizyè lòt otèl ki nan menm sitiyasyon sa, tankou otèl Karibe kote administrasyon an mete an disponibilite 90 pousan nan pèsonèl lan. Se prèske menm sitiyasyon pou otèl tankou Royal Oasis, Montana Pétion-Ville, Pizza, padon, Plaza Hotel e Prince Hotel. Aktivite yo, aktivite otèl yo ak restorasyon yo se 2 prensipal sektè kriz sanitè sa touche jouk nan zo. Pou pi piti, Ayiti dispoze 10,000 chanm otèl estanda selon chif dènye kanpay klasifikasyon etablisman ebèjman touristik yo ministè touris te reyalize an 2014, kont 85,000 chanm otèl an Repiblik Dominikèn an 2019, men selon yon rapò Bank Repiblik Dayiti, BRH, te pibliye lane pase, sektè sa te konsidere pami sektè pòtè nan ekonomi nasyonal la. N ap retounen sou Bisantnè, EDH se yonn nan ra enstitisyon ki rete nan zòn sa, malgre difikilte anplwaye yo genyen pou al travay. Nou genyen avèk nou an liy Félix Pierre Michel ki se vis prezidan FESRED, ki se Federasyon Travayè ak Travayèz EDH yo konsènan sitiyasyon sa. Pierre Michel, bonjou. Bonjou, bonjou Pierre Enel, bonjou Guerrier, e bonjou tout oditè, oditris Radyo Karayib yo. E n ap di yon bonjou de fason espesyal pou anplwaye EDH nou yo e pou pli patikilyèman sendike nou yo, sendike nou yo, paske jounen jodi a, yon moun ki, anfèt, yon anplwaye ki fè sa l konnen, ki pou pèmèt li rive anba sa l travay, nou oblije retire chapo pou yo. Wi, e se pa premye fwa n ap atire atansyon sou kondisyon travay nou nan zòn Bisantnè lan, e nou di li, nou se ra enstitisyon ki rete sou plas. Men ou te evoke avèk nou posiblite pou EDH ta kapab amelyore kondisyon lavi pèsonèl li nan moman kote nou gen anpil kay, e se de kay ki lwe a de patikilye, e jisteman konsènan sitiyasyon lojman pou anplwaye yo, e nan nivo teren nou genyen nan Dèlma 33 a, ou di nou genyen anvayisman ki ap fèt sou espas sa. Donk, di nou mentnan ki sa sa reprezante pou nou kòm pwoblèm e ou te vle denonse maten an? Ebyen, avan nou rive sou sa k ap pase depi Dèlma 33 a, ki se tè yon ti teren e fon pansyon EDH ki akizisyone pou anplwaye EDH yo, e ke fòk nou fè yon ti retounen sou, nou ta di, zòn anvwazinant nou nan Bisantnè a, kote n ap fonksyone, e pi presizeman nan riyèl Janvye e Bisantnè e boulva Harry Truman e kapote sou ri Karewon. E nou konnen tout depi vyèy dat ki sitiyasyon an ap devlope anba. Men sepandan, antanke moun ki gen yon responsabilite, ki konnen ki gen yon travay ki pou l fè, ki reponn aske pou l pote patisipasyon l, kontribisyon l nan aksyon peyi a gen pou l poze, se sa k fè nou menm nou reponn e ke kòm anplwaye pou nou toujou fè fas kare, menm si moman an difisil pou nou, pou nou reponn al travay, al egzekite travay nou sipoze fè. E se sa k fè maten an, n ap di yon remèsiman espesyal pou lansanm dè anplwaye ki kontinye fè sakrifis sa a. Paske lè w soti Kankou oubyen lè w soti de ri Monseyè Giyou o nivo ri Janvye pou travèse pou vin nan EDH, se pa yon bagay piti. E sa k fè n ap di, nou kontinye di yon remèsiman espesyal, non sèlman pou anplwaye depatman dè nou kapab di presizman anplwaye ijans, nou kapab di direksyon rezo dan lansanm, men tou anplwaye nou ki fè pati jesyon pak, garaj yo, sa ki repare veyikil nou yo ki kapab pèmèt mobil sa yo al repare kliyan yo lakay yo. E pou lòt anplwaye tou, tankou anplwaye administratif e anplwaye nan zòn, nou ta kab di moun kontè DMG. Egal nan sans n ap kontinye di yo mèsi pou bravo e nou menm. depi semèn sa a, nou kapab konstate menm jan ak tout lòt moun, e ke se yon bagay ki difisil pou nou. E nou kapab di nou gen viktim deja ki fèt, paske nou p ap site non moun yo pou rezon sekirite. Nou gen 2 anplwaye, pandan nou anndan EDH la, se gade n gade, li wè yo pran yon katouch nan janm, li di yo peri. Sa vle di kisa? Nou pa janm pale de sa. Nou gen yon lòt anplwaye dènyèman, e anviwon 15 a 22 jou, ki pandan l ap soti zòn rive Matisan, li pran yon katouch nan janm, li tou opere. Sa vle di, bagay yo pa bon pou nou. Se paske nou gen volonte, nou vle, ki fè ke nou rive al nan travay nou. E n ap tou pwofite di tou, kòm ou di Pierre Renel, se ra enstitisyon ki rete, ki toujou ap pote sèvis yo a popilasyon an e ki ale anba al nan travay la. Men kondisyon yo pa bon pou nou vre, kòm ou byen di l. Paske 1, jounen jodi a, nou gen anviwon plis ke 2 zan edemi, nou gen yon pwoblèm konpayi dasirans ki pou asepte nou, ki pou nou jwenn pwoteksyon an bay anplwaye yo asirans ke nou deja pa genyen l. 2, nou gen de posiblite kote ke nou konn fè de ti prè nan yon fon, kote gen difikilte, nou pa ka fè prè avèk fasilite. 3, jounen jodi a, nou gen pwoblèm materyèl ki pou pèmèt gouvènman ki ta sipoze ekipe EDH an materyèl pou yon seri de travay pou nou te ka reponn, pou pèmèt popilasyon an kapab jwenn yon solisyon pa rapò a jan kesyon an poze jodi a lakay li. Nou pa jwenn sibvansyon, nou pa jwenn materyèl sa yo paske ou kapab konprann pou zòn metwopolitèn nan, nou gen anviwon 200 transfòmatè nou ta sipoze jwenn ki kapab pèmèt alimante nan zòn majinal yo pou moun yo kapab te lè yo gen posiblite nan èd alimantasyon yo pou popilasyon an ta kapab jwenn kouran. Sa vle di sa yo nou panse se yon bagay ki nòmal e ke n ap di sa maten an pou Leta pa rapò avèk sa l genyen kòm deziderata pou se sibvansyone bay patisipasyon e nou pa tou senpleman chita sou sibvansyon an, nou chita tou pa rapò a dèt Leta pa rapò a 25 milya de goud ke Leta, LEDH genyen nan ansanm e ke sou lansanm m ta di kòb yo dwe li, men EDH, m ta di Leta dwe pi fò ladan l. 85 pousan se Leta a ki dwe l. E segundo, avan m antre sou kesyon afè Dèlma 33 a, Pierre Renel, efektivman, nou kapab konstate gen de moun ki, jounen jodi a, yo plis jwenn blackout ke kouran elektrik la. Men, nou menm teknisyen EDH, nou pa lakoz, paske nou menm nou prè, nou dispoze, nou disponib, e nou la pou nou bay sèvis a popilasyon an. Nou kapab retounen depi an avril 2019, kote nou konnen gen 3 santral, santral Gavès, santral Osemati, santral Petyon Bolivar. Se te santral sa yo, se te santral apati de 2008, ke Leta ayisyen atravè pwogram Petro Caribe a, e ki te deside bay travay pou Leta ayisyen, bay yon posiblite a Leta ayisyen. Epi depi an avril 2019, yo remèt Leta ayisyen, remèt EDH 3 santral sa yo. Men nou ta sezi wè, non sèlman nonm danplwa yo vin ogmante sou mas salaryal e tout sa, men EDH te gen 1 milyon de dola, kòm prezidan konn ap di l, li te konn bay sibvansyon, m ta di pa sibvansyon, peye antretyen a yon fim yo rele ESD pou bay e repare santral sa yo lè yo gen pwoblèm. Men, 1 milyon dola sa a, Leta ayisyen te konn bay a ESD pou 3 santral sa yo. Jounen jodi a, EDH menm santral sa yo, malgre l jwenn yo nan yon sitiyasyon lamantab, li kontinye ap mete presyon pou kapab kenbe santral sa yo vivan. Men, Leta se sèlman an mazout, raman nan kabiran li pa yon posiblite. Pyès de rechans lan se sou kont EDH. E nou konnen pwa 3 santral sa yo, youn Okap, youn Kafou, youn Gonayiv. Sa vle di, pou n pa jwenn yon kontinye nan yon pati nan sibvansyon ke Leta te konn bay la, e tout anplwaye yo konn peye ki nan 3 santral sa yo, kòman n ap ka fè fas kare a kesyon sa a? E se sa ki vin pral mete ke EDH an difikilte, nou gen ayere de salè, EDH gen ayere de salè pou anplwaye yo, ki pèmèt ke jounen jodi a, gon sòt de soulèvman anba anba k ap fèt, paske anplwaye nou pa kapab. Dezyèmman, nou gen ansyen Sogener, santral sa yo ki te toujou pou nou. Leta ayisyen, ou konnen, nou pa bezwen retounen sou bagay sa a, depi an novanm dènye, li rekipere santral sa a. Men sepandan, menm prezidan, menm responsab yo, yo di ke te gen 12 milyon dola kòm kontra ki te konn pèmèt santral, m ta di, santral sa a fonksyone, te konn bay a fim sa a, Sogener. Men sepandan, depi lè ke kontra sa a, santral sa a retounen a EDH, se avèk kout zong nou, kapasite ke nou genyen o nivo kontinye toujou nan mazout e raman kabiran ki pèmèt santral la fonksyone. Sa vle di Leta sipoze bay yon pati toujou sibvansyone EDH, paske nou gen yon pakèt nan popilasyon, moun nan popilasyon an ki gen posiblite pou konsome kouran elektrik EDH la. Nou konnen nou pa fè fas kare a de pwoblèm de difikilte enòm. Moun sa yo, pouvwa dacha yo reyèlman diminye, yo pa gen posiblite pou yo reponn vrèman pou yo peye EDH. Ò, se pa mande l ap mande. Nou te pale w dayè talè deja de kesyon e lajan ba Leta gen pou nou an tèm de dèt. Félix, wi, e la nou wè EDH gen anpil revandikasyon, nou gen anpil revandikasyon, men popilasyon tou gen de revandikasyon ki lye a jan n ap distribiye kouran. Ou tante eksplike nou pwoblèm nan ki kote l ye, men an nou vini pou n fini a dosye tè Dèlma 33 a. Ki pwoblèm ki genyen avèk teren sa? Nou te deja soulve l nan laprès e maten an ankò, e pa rapò a enfòmasyon nou genyen kote gen de moun ki ap envesti espas sa pou konstwi kay yo, alòske Leta te di teren sa yo te amenaje l pou konstwi de kay pou polisye, pwofesè e enfimyè. Donk teren sa, kisa k te deside finalman? Èske nou te aksepte bay Leta l ki di l ki fèt pou pèmèt ke nou menm nou jwenn yon lòt teren? Eksplike nou pwoblèm nan, kisa l ye maten an. Bon, mèsi Pierre Enel. E anfèt, maten an se yon okazyon pou nou ankò, e kòm nou konn abitye fè dè entèvansyon sou kesyon sa a, e tout moun okouran l, e sendika a fè plizyè entèvansyon nan sans sa a deja. Jiskaprezan pandan m ap pale w la la, kesyon an rete tennfa. Nou poko jwenn de pis de solisyon sou kesyon sa a. 1, nou konnen ke teren Dèlma 33 sa a, e fò nou di fon pansyon EDH se yon fon pansyon ki kreye depi an 1978. E apati de 1986, e fon pansyon an nan politik pou ede anplwaye l jwenn posiblite kote pou yo rete, paske pwoblèm lojman an se yon pwoblèm ki toujou rete e tennfa jiska jounen jodi a pandan n ap pale avè w la la, e ke fon pansyon EDH te wè l nesesè pou l te antre nan yon lojik fè akizisyon de teren e ki pou pèmèt yo kapab ede anplwaye nou yo. E se nan sans sa, apati de 1988, yo fè akizisyon teren sa ki an, e si w evalye la, 9 ti kawo de tè di kote Dèlma 33. Nan sans sa, te gentan gen desizyon ki te pran onivo fon an, kontakte yon fim prive ki pèmèt kòmanse, m ta di, pa avèk lotisman yo, fè dè etid ki pou kòmanse trase, fè, m ta di trase teren an, antre lè sa e te ka mèt pa t ko DINEPA, antre de lin tiyo, e kòmanse a elektrifikasyon an te pou nou, paske se nan 52 deja pou nou an reyalite, e gade se travay sa ki te kòmanse fèt. Men pou yon rezon ou pou yon lòt, ou konnen kòman Leta, nou menm gen difikilte a tout depi lontan e pa jounen jodi a, kòm nou kapab konstate l, e ke pou rezon pou lòt, teren sa a te toujou rete a la dispozisyon pou fon pansyon an te kòmanse fè de lotisman an tèm klè pou anplwaye yo. Se konsa, se pa sèlman la, nou gen di kote de Matisan, 7, kote ke nou gen nan, m ta di pli presizeman a Riyèl Vaval, kote ke nou gen kay fon pansyon te konstwi pou dè anplwaye de l'EDH. A Klèsin tou, nou gen de teren ki te fon pansyon an te akizisyone pou te konstwi, fè pwogram lojman pou anplwaye EDH. Men, di kote de Dèlma 33, nou se rete n rete yon bon jou, gen dispozisyon k ap travay. Alò, fò m di avan sa, te konn genyen de moun mal entansyone ki te konn monte sou tè a, men fon pansyon te konn toujou fè dè entèvansyon ki pou pèmèt avèk lajistis mete moun sa yo akote. E sa te rete la. Pa t gen tan gen yon grann kantite moun ki te monte sou teren an. Men, e se apati de 2017 e ke gouvènman an pran desizyon kote ke li pran yon arete, li deklare teren sa a ditilite piblik an konprenan pou l konstwi dè mezon pou dè polisye, pou enfimyè e pou lè pwofesè. Nou menm, nou pa gen okenn pwoblèm avèk sa, paske nou menm nou toujou di lanmètwa, nou se de frè, nou se de moun ki anplwaye pitit de pitit anndan, ke nou konn toujou di nou pa pitit deyò. Si Leta gen yon pwojè, gen yon entansyon pou l akonpaye de moun ki anndan fwaye Leta, menm si se nan lè anplwaye fonksyon piblik, fonksyonè piblik, nou menm nou se yon bwat otonòm, nou pa gen okenn pwoblèm. Se ka gen relasyon entèkoneksyon ki ta pèmèt kòman nou menm avan ki pou pèmèt Leta gen desizyon l ap pran, ki pou chita ak sendika, chita avèk fon pansyon lè fidisyè e responsab EDH yo, kòman nou menm n ap benefisye mache nan pwogram sa a. Ebyen, jounen jodi a, Reynel Guerrier, se konstate n konstate ke bilbòd kòmanse mete nan zòn nan ki pou mete plan de mezon y ap fè. Nou fè plizyè entèvansyon, nou chita ansanm avèk kesyon EDH la, nou chita avèk konsèy fidisyè k ap jere fon pansyon EDH la. Gen de demach ki fèt menm arive an prive, nou te arive chita avèk yon direktè jeneral EPTLS la, mesye Yvon Bisquet. Pa gen ankenn solisyon nan sans sa, yo te di nou e ke otomatikman lò sa e atik ki pale sou kesyon ekspwopriyasyon e depi w pa kite 3 mwa pase lòske leta deklare yon zòn ditilite piblik ke l prive, ke l yon zòn ki pa an diskisyon, ou gen dwa vin depoze pyès ou, lè sa a DGI gen li menm pou l di w men kisa k ap fèt. Ebyen jounen jodi a pa gen janm anyen ki di. Èske la nou pral montre kòman gen yon dezòd total, yon dezòd jeneralize k ap fèt nan sans sa a? Paske nou menm, si te gen yon chita n te kwè, 1, si se Leta gen karaktè, gen fòs pou sa, pou li pèmèt, paske zòn nan se yon zòn kote n ta di ki byen sitiye. Si n ta ka antre nan pwogram nan, nan pwojè a, se pa ta yon pwoblèm. Men non sèlman nou menm, nou nan yon pakèt anplwayè nou ki pa janm, jounen jodi a, ki nan le bezwen, ki pa gen posiblite pou yo peye, m ta di, konstwi yon pyès kay, malgre ke y ap swadizan y ap travay, men sepandan, yo toujou dan le bezwen. Ò, kounye a mentnan, yo deside pran sa, teren sa ki se kontribisyon yo, fòs travay yo, ki pèmèt ke teren sa egziste jounen jodi a, pou menm Leta sa w ap travay ladann nan, li deside pran l pou fè yon lòt bagay, pou yon lòt gwoup moun ki anndan Leta, ou menm li mete w akote. Mwen m panse sa twòp, li depase. Men, pou lojik moun jounen jodi a ki sou teren an, nou menm, nou ta di, piske depi lè Leta deklare teren sa itilite piblik la, nou pa vrèman gen gran rapò pou n asiste oubyen fon pansyon paske li vin yon ti jan nan men Leta ki pran desizyon sa. Moun ki eseye monte yo dan le bezwen menm jan avèk nou kòm anplwaye DH ki itilize kay sou tè a, se pa sou kont pa nou kòm fon pansyon, kòm responsab, kòm m ta di anplwaye DH fon pansyon an, y al sou tè a, y al sou tè a paske yo wè se yon bagay ki menase, dezòd. Gen Leta ki kreye dezòd, kounye a yo menm, y al dèyè posiblite kòm yo dan le bezwen pou monte sou tè a. Sa vle di nou menm se pa yon bagay nou gen anyen pou n a wè avè l, nou tou senpleman konnen nou annafè avèk Leta ayisyen ki deklare teren fòs travay nou depi anviwon yon plis kon trantèn dane ke fon pansyon edh akizisyone. Pandansetan, nou genyen tout atravè zòn metwopolitèn nan. Pyè Renèl, kote pran ri Kapwa, kote pran Petyonvil, kote pran Dèlma, kote pran Taba, kote pran Kwadèboukè, kote pran jiska Kafou Chada, tout lokal sa yo ke edh genyen biwo ladan l, se ke edh se lokasyon l sèlman mete pa sou li. Jounen jodi a, nou menm, nou deja menase nan zòn kote biwo santral nou sou Santnè a. Nou se sèl enstitisyon ki rete k ap fè sèvis. Fini. Nou te ka jwenn posiblite teren sa a, si menm si nou te ka al ladan l, nou amenaje l, nou te ka mete lokal la. Si Leta, men kòm nou menm, nou pa ko rantre nan lojik konsa, paske anba nou pa gen pwoblèm anba vre, antanke tèl avèk moun ou yo di swadizan ki gen pwoblèm, paske jiskaprezan, yo pa menase nou de fason fizikman, paske nou toujou al fè travay nou, yo ban nou Merci beaucoup, Félix Pierre Michel. Merci beaucoup, Félix Pierre Michel. Merci. Merci beaucoup. Donk, n ap raple ou se vis-prezidan FESRED, ou soulve plizyè pwen ki gen pou wè ak sitiyasyon anplwaye nan edh yo, pwen ki gen pou wè ak sekirite yo, se responsab sekirite yo ka va gen pou pwononse sou yo, men pwen ki konsène kesyon teren an, nou pral pale ak direktè jeneral EPPLS la ki deja an liy avèk nou, Guerrier. Wi, n ap pale de ansyen senatè Yvon Bousquet.